Rich Richnet, son, Rich Richnet, son jèn gason, pa vre? Son nèg, son nèg ki gen apeprè 29 an, ki rich avèk 25 an, konprann sa m di w lan, ki rich avèk 25 an. Ban m yon ti biyografi de Rich Richnet, kiyès Rich Richnet ye? Monchè, Rich Richnet fèt Lestè, Lestè, nan ane 1995, mwen gen 29 an, e ki vwayaje al an Ekwatè plizyè fwa deja, depi a 14 an m ap vwayaje, konprann sa m di w lan, m al an Ekwatè, m al Povo, m al nan yon pakèt peyi toujou, men m te toujou bak an Ayiti, ou konprann sa m di w lan. M fèt Lestè, ou konprann sa m di w lan, dezyèm pitit manman m, dezyèm pitit papa m, ou konprann sa m di w lan. Manman m an Ayiti, manman m Gonayiv, e papa m gen 27 an Lèzetazini. Epi misye pa gen pitit, m pa gen pitit, konprann sa m di w lan, epi m gon timoun tou, m gon pitit tou m adopte nan peyi Mibalè, e nan vil Mibalè m adopte l. E m adopte l ki se pitit adoptif mwen, konprann sa m di w lan. Nou la, on ti jèn ayisyen antreprenè ki rich, ki rich avan lè. Souvan, souvan, pèp la toujou ap di Rich Richnet pa konn pale, e Rich Richnet pa t al lekòl oubyen Rich Richnet e son moun Ki son filozòf? Mwen jwè m ya, non jwè m, yo jwè m pale a se konsa m pale, konprann sa m di w lan, m pa nan bagay, m pa nan bagay literati a moun, konprann sa m di w lan. Rich Richnet se yon jèn ki fè uityèm ane lekòl, konprann sa m di w lan, pou m byen di w sa, e se sèl moun ki pa t lekòl yo ou wè, dènyèman la, se sèl moun ou wè ki pa t lekòl yo k al rich. M fè uityèm ane, m pa t rete lekòl, e m abandone lekòl pou m vwayaje, pou m al wè bèl bagay, epi m pa janm regrèt nan lavi m ke m pa t fini lekòl, konprann sa m di w lan. Jwè m pale a, se konsa m pale. Konprann sa m di w lan, e m pa nan bagay pou al fè literati. Gen kote m rive nan bank, m pa konnen si se paske m twò rich. Gen kote m rive nan bank, m rele tout medam yo anndan an mann. Tout medam yo di, oh rele m mann se fimye. Konprann sa m di w lan, se gon volim lajan w genyen, sa vle di w fè m vin awogan. Men kòman w vin awogan paske. On milyonè tankou w, son jèn gason e w ap viv pou kò w, ou pa gen fanm. Kòman w itilize tèt ou? Ou mastibe tèt ou pou kò w oubyen sinon. Mwen menm monchè, mwen menm moun rich mastibe tèt li. Blòdè, e chak jou m koupe on fanm diferan menn. Konprann sa m di w lan? Chak jou. Chak jou m koupe on. M al Ajantin, m al Ajantin, m al Ajantin, al nan krèy Ajantin, al nan krèy nan peyi Meksik, al nan krèy Kosta Rika, Panama tou. M toujou al nan krèy. M tou, dènyèman la, se Venezuela m pral nan krèy. M pral Venezuela la al nan krèy Venezuela. Lè m di w krèy la, se pa pil moun akonpanye m non, se pa pil moun akonpanye m non. Lè m di w krèy la papa, se mwen menm ki antre nan yon klèb epi m achte kantite lajan m genyen epi m, yo m di ban m 10 bouzen anndan an epi ban m 10 bouzen anndan an, konprann sa m di w la? Gon moun mwen te prezante. Ou nan cho pa w la, pa pè lòm cho, cho peyi a, cho moman. Gon moun mwen te prezante yon odyo, lè w di w vwayaje w al nan Venezuela, epi kote. Non, non, m pa di, m di dènye, non, talè, talè. M pa di, m di dènye, non, m di talè, nan dènye jou la m pral vwayaje, m pral Venezuela. Wi. Paske gon moun mwen te prezante yon odyo, moun nan di konsa, kote w ap pale, e ou di bon, men monchè, men m dèyè a la, men Ajantin nan tou pre m nan la, men m vwayaje m pa ka vwayaje, ou konnen fò nèg travay. Se pa, èske se ou menm oubyen se zonbi w? M pa konnen. Non, non se mwen menm wi, non men sa genyen, men sa genyen. E lè misye fè, lè misye, misye se yon nèg, se yon nèg ki antre anba non pou l vin gade si nou rich vre. Se yon ti grapya k ap viv Lèzetazini. L ap viv Texas Lèzetazini. Misye di se yon plan l genyen, se yon plan l genyen pou l dekouvri si Rich Richnèt gen kòb vre, si Janmsotba rich vre. Se yon plan l genyen pou l ka bay blogè poste, pou l ka dekouvri nou, paske misye di twòp moun ap swiv nou. Twòp moun ap swiv nou, li bezwen dekouvri si nou rich vre. Men misye vin avèk yon plan byen detèmine, nan epòk lè sa ou te konnen tou Evens, ou se nèg ki pwòch nou tou, ou konnen fi a k achte kokakola, nèg ap travay kif kif. N ap travay, lè m di travay la, nan papye, pa jou nan kokakola, m sipoze fè 3, 3, 3 vwayaj pa jou. M ap travay, siyen papye, bay pèp la atansyon, al nan reyinyon, misye envite m, misye di Richnèt, l ap fè anivèsè l nan peyi Lafrans pou l envite m. M di misye nan moman la, Peyi ki pi pre m ka ale a la se se Ajantin, se Ajantin avèk Bolivi m ka ale la paske m ap travay. Ok, ok. Nan epòk sa a vre m fèk achte Coca-Cola m ap travay kif kif. Men misye ki di moun rich pa konn travay. Epi misye koupe ti bout sa a li di wi kòman moun rich la di l ap travay. Men Ayisyen li gon bagay lakay li depi w rich ou pa sipoze travay. Wi, wi, wi. Non, non, yo, banm di w yon bagay, kòm m poko rich e vin komedyen, se vin, se komedyen pa m ou ye, blòdè, wè lè w rich, wè lè w rich ou travay plis pase yon travay. Wi, egzakteman. Non, ou bezwen plis lajan. Men, lòt, youn nan bagay m wè w sot di talè a la, se paske w di m, w al nan ti krèy ou Venezyela, yon milyonè, m panse ke yon bon milyonè, ou gen kòb, E Nenpòt kote yon fanm ye ou kapab òdèl. Ou ka, ba yo modènize nou nan 21èm syèk e m pa bezwen soti la depi m gen kòb la pou m fè de twa fanm vin jwenn mwen la. Avèk telefòn mwen m ka fè sa. Sèlman m ka rele la, m ka rele la, m di m bezwen 20 fanm la, m bezwen 1 milyon fanm la, y ap voye tout ban mwen. Konprann sa m di w la? Ou menm ou di ou deplase w al nan krèy la menm, sa k pase? Non m deplase paske m pa moutre moun kay mwen. Non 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 non, s on milyonè w ye monchè, s on milyonè, ou pa, la ou pa ka nan pa moutre moun kay, kèlkeswa jan sa ye a. Konbyen moun ou gen k ap travay avè w? Konbyen moun ou gen k ap travay avè w? Talè, Even, si m moutre moun kay mwen deja, lè konsa tou, lè konsa tou e defen Richich nèt ki t ap la. Men sa k gen, lè m al nan peyi, lè m al nan peyi, mwen menm plis renmen se mwen menm ki al nan lokal moun nan pito. Yes. Se mwen menm ki al nan apatament.